desann, m jwenn yon nèg y ap fè cheve misye. M wè w pran yon kache, ou pase nan tout cheve nèg la, aprè 5 minit, ou leve, djas la tèlman file, m kole dwèt mwen ladan l, m glise. Wè? M glise frè. Bagay la rèd frè. M gentan, m tèlman blese, m rete e bagay. Pa gen moun ki ka fè anyen pou mwen, mwen ki te manyen djas la. Djas ki fèt a krache, epi tou, tèlman file frè. Bagay la rèd frè. Jezi! M poko janm pran lari la. Se maten m ap pase bò kanal dlo. Foure pye m nan dlo a. Oh, pa mouye, m santi m siye bay pye m. Pa manyen. Nèf. M santi tou nèf. Pa gen anyen. M gade moun ap pase, ap mouye. Yo mande m sa k fè sa yo. M pa ba w manti, gon zanmi m ki rele James Cook. Misye pase nan Pòtoprens. Li tonbe nan kapital la. L al an pwovens epi l tonbe andeyò. Sa rèd wi frè m. Mennaj ou. Yon ti ledi m ap jere. Gade non baz. M pa ba w manti, w ka di li mwen frè. Depi m chita yon kote m toujou ap pase. M pa ka konn manzè. Ou wè si m ap twouve manzè, l ap vin bare m wi frè. M pa ba w manti frè. E m renmen fanm nan anpil. M tèlman renmen fanm sa. Wè men, kòmsi m te konnen. E sa m ap di w la frè, depi m chita yon kote baz manzè toujou la frè. Chak kote m ye. Kote sit la? Bon, m ap fè ti flannen la. Byen, fè la, fè la, m te byen jodi. Sa k pase menm? Tèlman manke m nan lè. Pandan jounen an, m tèlman manke w. Ah, bon, w ap fè m fè jalouzi. Ou manke m anpil. Ou manke m. M tèlman renmen w. M ap dòmi, m ap fè rèv. Serye? Wi, ti cheri. Oh, apwoche m. M alèz la. Ah. Bon, m di l ale epi kounya w di l Non. Make sa. Gad m ap gad Ou mèt ale, nou pa bezwen la ankò. Oh, pa fè sa cheri. Bay zanmi. W ap fè 2 minit. Ah, pa fè sa. Oh, 2 minit, m ap fè mwen, monchè. Non, m ap fè 2 minit pou m ale, m ap tounen. M ap lage. Kenbe la. Poste nou la, n pa rele nou. Ah, nou pa twò. Nou pa twò, nou pa konn nimewo m? Nou pa zanmi monchè, pa gen zanmi. Depi pou ou, pa gen zanmi menm. Ti vin pa m nan la, m ap byen pale. Wi, wi, epi kèl pa vle. Ah, ou mawozo li ye. Ah, fò di toujou gen moun ki renmen. Ah, ou mawozo, sa. Hey, kèl ti mawozo, nèg la? Chaje. Nèg la mawozo. Ala bagay lè pa gen moun pou kò w. M pa vle sa. N ap fè m timid. N ap fè m timid. Bèl bèl timoun sa. N ap fè m timid. Wey! N ap blaze m la. Paske li te kanpe pou kont li an. Pa fè sa. M pa fache. Mawozo a kanpe lontan la, l ap tann. Ban m di w, wè, kanpe, m espere yon jou sa ap chanje. Paske. Se lè m ap kanpe. Waw. Mesye dam, gen moun la, valè moun gen grenn, si m te jwenn m t ap byen fè l. Ah, byen pase. Kò la pa pou ou sèlman. Toulejou, pa men sa. Ba, men ti sa nan men. Toulejou a? Oh, gen lòt moun. Non, gen lòt moun. E san moun, li pa bay moun. W ap pran gason, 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 gason. Jou pou 2 jou sèlman. Ey, vagabon! Lage l mwen! Demwazèl, w ap pale Mande l kisa l te dwe, w ap konn kisa l dwe. Mande l zen an e men lajounen si w esplike w. M ap tande w, pale non. Tout sa la m pran nan men w la pou gen ta. Ou pa konnen lè w pa sipoze ap mache a mennaj ou la, lè w konnen w dwe se mache kòrèk pou w ka pale a mennaj ou jan w vle, si w pa t vle m pa t ap janm fin kenbe w. Tande, on pase oh. On nwit li te mèt fè yon demi jounen wi. Ban m di, ou anvi w t ap pase m nan men m. Anvi m t ap pase pou w pa t kale machann sou tèt nan gyèt mwen. Oh oh, pa fè m bagay sa monchè. E vre? Dat sa cheri, sa k pase? Mennaj ou oubyen madanm ou? Di m non. Mennaj mwen cheri, a fon ti tann. Ban m 2 minit. Bon, mwen konn konbyen minit l ap ba ou. Se 2 minit. Mwen janm konn ki lè w pral. Yon ti bagay n ap peze. Jis pou bon, konnen ti moun nan fè sa. Pou mwen, ou ye. Mwen, m pa janm di m bezwen nèg pou m plase, non. Si m te bezwen nèg pou plase, m t ap konnen. Ebyen, di peye pou peye w. Peye pou peye menm. Lè m rive n ap pale. Lè w rive n ap pale. Kote m pral wè w? Kote m pral wè w lè n rive n ap pale a? Ah, bon m di w. Ban m chans mwen sèlman. W ap ban m lajan m epi m ap kite w ale. Men toutotan w pa ban m lajan m, m ap kenbe l la nan kò w. Ok, e li menm, sa w ap fè avè l? M pa konnen sa w pral pale avè l pou di l men sa k pase a. Gade moun, ou pa di anyen. Mwen menm, m pa konn anyen non, e 2 minit yo mande m wi. Oh, bon, monchè, ou kite l kanpe la e ale, al gad sa k genyen, monchè. Talè m pral gade sa k genyen, m ap tann 2 minit lan rive. Lage w konpe m pou m lage w la. Lage w. Bon, konnen pa gen. Gade sa k gen la cheri. Dat sa w di m 2 minit, 2 minit lan rive ou pa janm di m anyen. Kisa k gen? Di m sa w gen a demwazèl la. Tout sa ye. Tout sa ye mwen. Ou dwe m lajan mwen vin di tout sa ye mwen. Mwen pa ka peye. Konbyen kòb ou dwe cheri? On 1000 goud. Mwen poko janm konn konbyen ou dwe si on 1000 goud w ap di. Kòb la 400 dola. Kòm ou pa gen bon di lòd ou pa konnen pou pa legal. Demwazèl la gen mennaj mwen m ap peye. W ap fin ban m kòb mwen si w ap peye pou li aprè sa. Demwazèl la gen mennaj mwen m ap peye. Ebyen ban m kòb la. Sa bon fin flanbe.